Bon, lòt kote gen moun fou ankò nan legliz. Yon bann pastè moun anraje. Bon, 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 tande, tande, Gran Vensan, Bout Amèl. On moun fou konsa, w kite on pil moun devan l. On bon jou, misye ka pran manchèt li, li koupe tèt pi fò anndan. W a di m te, bon, ekri l on kote, mesye. Nou konnen m pa konn pale bagay m pa bezwen. Gade pou wè si Amèl pa fè on dega nan Dèlma anvan lapolis mete l on kote pou machin pa frape l. Gad pou wè. Cheri, ou konnen m renmen manyen bouboun ou. Cheri, ou konnen w gon bèl bouboun. Bob se papa pèp. Se yonn nan moun ki te gen yon pozisyon trè klè sou dosye pastè Amel Lafleur. Menm avan ke l te tonbe nan deriv sa jodi a, Bob se, li te konstitiye tankou se yon lansè dalèt, pou nou pa di pwofèt, ki t ap eksplike, si Leta ayisyen pa pran yon rezolisyon ansanm avè pastè Amel Lafleur, distans pou yo pran rezolisyon sa a, ebyen l ka gen anpil deriv ki koze nan sosyete ayisyèn nan. Toutfwa, anndan videyo sa ou pral gen posibilite ansanm avèk nou pou reviv kèk pawòl Bob C te konn di de pastè Amel Lafleur. Tande ansanm avèk nou, pran sanw e pran tanw. E sitou, patajel ansanm avèk yon lòt zanmi. Toutfwa, anndan videyo sa genyen koze wi, ou pral tande anpil koze. Nap kòmanse pou ou. Li gen atis ki rele Oky James. Nou sonje l, frè Sévère ki te konvèti, apre ki te deside pou l tounen nan lemond ankò paske l te di genlè anndan an pa gen anyen, moun yo konn ap chante deyò a pa gen anyen, men genlè anndan an pa gen anyen. Li tounen deyò a ankò, si tou de kote yo pa gen anyen. Toutfwa, li gen yon reyaksyon ke l fè sou rezo sosyo yo ki fè ti bout videyo sa viral. Kote ke li t ap chante yon chante rasin epi ta sanble lwa moute ansyen frè a. Toutfwa, nou pral fè w viv sa anndan videyo sa, ki se yon bagay ki choke e etone anpil moun, paske frè a te kòmanse chante anpil chante levanjil. Pastè Marques Dumerant ki se yon opozan fawouch a pastè Amel Lafleur, ebyen l reyaji nan dosye sa. Anpil nan nou konprann sou dosye pastè Amel la. Li pa yon bagay piti. Li pa yon bagay piti. Sa, 2 moun sa yo se tankou se lèt ansanm avè sitwon, moun sa yo pa janm ka alèz. Yo youn toujou ap voye toya sou lòt, ebyen sitiyasyon sa k pase la, se moman pa pastè Marques pou ke l kapab voye pale ansanm avè pastè Amel Lafleur. Anndan videyo sa ou pral genyen chans pou ke ou kapab tande an son e an imaj pastè Marques Dumerant ki tap eksplike ki reyaksyon sa kapab genyen e kisa, ki anplè desizyon sa pastè Amel Lafleur te pran pou ke l te kapab fè demonstrasyon sa yo ansanm avèk yon pitit fi l. Li fè konnen ke gen anpil pawòl si moun yo tap dekòtike yo, yo kapab wè l gen anpil bagay pastè a pa deklare men ki konn fèt. Toutfwa, ou pral genyen posiblite pou ke ou kapab tande ansanm avèk zòrèy ou e gade ansanm avèk de nawè w. Komisè Jacques Guy Lafontant fè konnen ke pastè Amel Lafleur kapab pran antre 1 an a 6 mwa prizon pou atak a la pudeur. Li tonbe an kontravansyon ansanm avèk lwa 283 nan kòd penal ayisyen an. Komisè a te afime sa ke li pral gen pou l poze pastè Amel kesyon e nan rezilta ki ka tonbe yo pastè a genyen pi piti 6 mwa prizon l ka pran, li kapab ale jiska 1 an. Yon enfraksyon ki pini pa la lwa penal a travè lè dispozisyon de latikl 283 du kòd penal e ranfòse pa le dekrè de 2005 relatif o rejim d'agresyon seksyèl. E je lis pour vous expressis verbis, si vous me le permettez. L'article 283 dit, toute personne qui a commis un outrage public à la pudeur, soit par des actes ou par des attouchements, et qui sont susceptibles de nature à blesser la pudeur d'une personne, eh bien, moun sa ap passif de yon peine de 6 mois à 1 an d'emprisonnement. Nou gen ansyen senatè Kelly Bastien ki mande pou ke yo kapab fèmen legliz pastè Amel Lafleur an, pran lisans li, epi pou federasyon pastè yo kapab pran distans ansanm avèk fòm de moun sa yo ki ap vin fè pale levanjil la mal. Bagay la rèd wi. Nou genyen ministè dè kilt ki mande pou pastè Amel Lafleur kapab vini nan reyinyon ansanm avèk yo pou dosye vyòl li a e ansanm avèk deblozay sa a ki pete sou entènèt la pandan jou yo akoz demonstrasyon pastè Amel Lafleur tap fè a. Bagay la rèd wi pou pastè Amel Lafleur. Pandan anpil moun te bliye dosye Stephanie Jean Pierre a, ebyen pandan deblozay sa a pete, ministè dè kilt tou pwofite pou ke l kapab vin poze pastè Amel kesyon paske li di sa ke map wè la a, mwen te panse se manti ke yo te konn ap bay sou dosye vyòl la, men sa a fè m doute trè fò yon aktivite konsa te kapab pase, ebyen vin reponn kesyon. Ministè dè kilt nan dat ki ap 5 janvye, 5 janvye 2023 a, a 11 è nan maten, l ap gen pou ke l kapab parèt nan ministè dè kilt. N ap raple w, ke pakè de Pòtoprens te mande l pa komisè Jacques Guy Lafontant pou l te prezante nan dat ki ap 4 janvye 2023 a 10 è. Sa vle di se yon dezyèm reyinyon ke l genyen la ansanm avèk yon lòt enstitisyon nan peyi a. Toutfwa, bagay la kòmanse mangonmen nan men pastè Amel Lafleur. Menm ke li fè yon videyo pou ke l kapab mande ekskiz, eseye eklèsi ansanm avèk pitit fi l la, e l mete yon nòt de près deyò, men ta sanble sa yo pa sifizan pou enstitisyon sa yo nan peyi a ki la pou ke yo kapab jere byennèt popilasyon an. Pwovèb kreyòl yo di anpil wi. Li gen yon pwovèb ki di konsa, Lè w devenn, lèt kaye kase tèt ou. Ou konn kouche o milye epi w pa kouvri, ou kouche atè w pran sou kabann. Si ke nou kapab tande pwofèt Mackenson ki ap pale de pastè Amel Lafleur, ka gra. Menm pou mwen ane 2022 a pat twò mal pou mwen. Gen anpil bagay m pat espere wè ke m wè an 2022. M asiste Argentine k ap chanpyon 2022. M asiste pastè k ap fè krèy nan legliz. Paske misye ap pale se tankou se yon moun ki pi bon, men n ap raple nou ke pwofèt Mackenson nan fen ane a, li gen yon foto ke l pibliye sou paj li, si tout fwa se te yon videyo, li ka se li menm ki te devan lajistis nan moman ke n ap pale la. Paske foto sa, n ap mete l sou ekran an pou ou, pou ke ou kapab wè l, se yon foto ki te fè anpil, anpil pale. Kòm li pa te videyo, li pa genyen tout anplè sa ke sa pastè Amel Lafleur genyen an, men lòske nou tande reyaksyon pastè oubyen pwofèt Mackenson, se vrèman tris paske nou sonje mesye sa, jan l konn ap pale ansanm avè fidèl li yo, li fè konnen ke li pral fè otèl pou yo. Lòske yo gen yon moun yo pral nan otèl ansanm avè l, li gentan konnen yo a prale, ebyen, yo pa bezwen al sere, vin fè l fè kòb la. Imajine w yon moun konsa, ki moralite, ki nivo de moralite ke l genyen pou ke l kapab jije pastè Amel Lafleur. Toutfwa, tout moun te kapab pale, men lè nou tande pwofèt Mackenson ki foure bouch nan koze a, nou di a, ka grav. Men yon lòt kote k gen moun fou ankò nan legliz. Nan legliz. Gon bann pastè moun anraje. Bon, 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 e, e, tande, tande, Gran Vensan, Bout Amèl. Ann, ann serye. Ann serye, mesye. Ann klè. Ann, non, mesye, ann klè. Ann klè. On legliz ki gon bann ti jèn k ap vin mande bòb bous detid pou y al aprann patisri, pou y al aprann bwodri, pou y al aprann kouti. Amèl achte 3 bag. Bout Amèl achte 3 bag. Li di sa yo m marye avè yo. On vakabon nan legliz la k gen zye sou yo, wè avè m avan. Epi pandan l ap fè blag avè yo a, sou chè a, li prezante bay 3 madanm li an. Epi li fè timoun yo vin nan ti reyinyon espesyal lakay li. Bon, on moun fou konsa. On moun fou konsa, w kite on pil moun devan l. On bon jou, misye ka pran manchèt li, li koupe tèt pi fò anndan. W a di m te. Bon, ekri l on kote, mesye. Nou konnen m pa konn pale bagay m pa bezwen. Gade pou wè si Amèl p ap fè on dega nan Dèlma anvan lapolis mete l on kote pou machin pa frape l. Gad pou wè. Yo di moun fou a fon sòti yè. Bout Amèl, Bout Amèl. Misye fon sòti yè. Mwen m te, misye, pou mwen misye son gran Vensan. Misye kanpe an 10 è 10. Misye kanpe an 10 è 10 avèk yon awogans estrèm. Misye se lawogans pèsonifye. Misye son moun fou, mwen m di m di nou sa, e si yo kontinye ap kenbe misye a nan pale sou chè, moun ki anba chè yo, na wè ki dega lap fè. Bon, son moun, on moun al chita devan bout amèl ki tande l jodi ap preche levanjil, ou pi anraje ke misye. Misye gon foli grandè, misye gon foli frekan, bon, misye son malfèt deja, on endifòm, on bosal, on makawon, on gwo djo. On gwo jesten, donk on moun ki ret tande li, donk ret tande l, na di m te di nou sa, toutan l ret nan lari an, se plis deblozay l ap fè pou mond evanjelik la, se on wont pou mond evanjelik lan, e si lajistis poko bezwen misye, donk ke pwòch li yo met kòd nan kou li, men. Toutfwa, n ap rantre nan videyo sa, jan ke nou te di w nan kòmansman an, Frè Sévère, ki se Oky James, ki te ap chante yon chante rasin epi lwa moute l. Ta sanble atis la di, ebyen ni deyò ni anndan pa gen anyen, ebyen li deside pou ke l kapab poste l deyò a la, ebyen anpil moun santi yo deranje paske atis la te gentan rantre anndan legliz, si w ale sou YouTube w ap jwenn plizyè mizik levanjil ke l te gentan chante ki se yon desepsyon pou anpil moun, se sak fè videyo sa li vin viral. Mwen pa kwè se paske li atache ansanm avèk kilti l oubyen li genyen lwa, li kwè nan sa desandan l yo te kwè, men vrè pwoblèm nan se paske li se yon moun ki te gentan ap vann tèt li kòm kretyen. Li menm gen yon paj sou entènèt la ke l te kreye, ke l te rele tèt li Frè Sévère. Jiska prezan, paj sa, li la. Tande reyaksyon pastè Marques Dumerand sou dosye pastè Amel Lafleur a. N ap raple w ke 2 moun sa yo, yo pa janm zanmi. Men lòske yo jwenn posiblite pou yo pale de lòt, yonn p ap manke w. Tande ansanm avèk nou, pastè Marques Dumerand. Guys kòman nou ye? M ta renmen anpil nan nou konprann sou dosye pastè Amel la. Li pa yon bagay piti. Li pa yon bagay piti. So, kèlkeswa kote w branche, menm lè w ta yon moun legliz, men gen konsyans ke aksyon an pa bon. Mete konsyans ou ke aksyon an pa bon. Yon nèg pa ka pran pwòp pitit li, yon demwazèl ki pa timoun, pou ta pran l pou mete l chita sou peni w sou pretèks w ap anseye moun. E anplis, pou ta di ke lè w bezwen eseye yon bagay, lè madanm ou pa la, se sou li pou w eseye l. Ou deklare li konn dòmi avè w sou menm kabann. Ou make love avè yo. Oh! Se mennaj ou. Bo yon gwo demwazèl konsa sou tèt bouch nou, nan yon stage sou chè. Men sa depase. La ki eskiz yon moun pral bay la? Zanmi, m vin gen tansyon Amel kòmanse avili tèt li. Paske pa gon moun legliz li vle pale li menm l ap avili tèt li. Moman an rive pou l avili pwòp tèt li. Jodi a nou mèt ap chèche tout ekskiz ki genyen. Sa pa gen ekskiz. Yon nèg pa ka monte ak pwòp pitit ou pou mete chita sou peni w pou di m w ap anseye moun. Kisa k pwa di m, wè la m pa ka diskite, pa gen moun ki ka diskite pou Amel te manyen Stéphanie. Ou ka ba l bwè bagay tou ou kouche, dayè si w di l konn kouche avè l, ou make love avè l, si w ka peze dèyè l sou moun, si w ka fè l chita sou afè w, sou moun, e lè nou a 2. Kòm ou di l konn dòmi avè w, bon e lè nou dòmi ansanm? Sa egzajere. Si yon moun pa ka di anyen, men fòk tout moun wè, sa egzajere. Kounye a pou moun ta defann bagay sa a tou, se menm moun ou ye avè l. E sèl fanm k ap kouche sou mari yo wi ki kab defann Amel nan sitiyasyon sa a. Kote yon moun serye pral defann Amel la? Sèl fanm k ap kouche sou mari l ki ka fè sa. Depi yon fanm ap defann Amel, konn se yon moun ki nan sitiyasyon an tou wi. Gade yon koze mesye. Bon nan kisa moun ye la? Bon Ayiti menm. Omwen fè yon jès menm lè yo di pa gen leta. Omwen fè yon jès, fè yon kou. Fè yon kou montre omwen bon Ayiti gon ti rès ki rete toujou. Mwen montre, mwen fè yon kou. Mwen fè yon kou. Ah. Sa, sa, sa pral egzajere nèt. Talè se kouche l pral fè moun kouche, ouvè pye w, epi mete afè l la ladan l. Gade yon peyi mesye. Pou bèl, pou gon, pou gon bèl jèn fi konsa, epi pou pran l, pou ap avili l konsa. Kounye a ki jèn gason ki pral vin ranmase pitit sa, pandan li kouche avè w, ou make love avè l, w ap peze dèyè l, l ap chita sou klòch ou. Ki gason serye ki pral pran l la? O mwen leta ayisyen fè yon kou. E pou koulye a, n ap envite w tande ansanm avèk nou reyaksyon pwofèt Mackenson sou dosye pastè Amel Lafleur an. Se yon bagay ki ba anpil moun lapèn paske pwofèt Mackenson li se yon moun ki pa ase kredib pou l ta pale nan yon dosye konsa. Paske mesye sa fè anpil koze tou sou entènèt la. Toutfwa, lòske w devèn, lèt kaye kase tèt ou, pastè Amel Lafleur pa ka di anyen paske se li menm ki te ekspoze tèt li. Mwen menm pou mwen ane 2022 a pat twò mal pou mwen. Gen anpil bagay m pat espere wè ke m wè an 2022. M asiste Ajantin k ap chanpyon 2022. M asiste pastè k ap fè krèy nan legliz an 2022. E lontan, lontan nan legliz se bagay moun te pi pè. Peche fanm a gason. Jodi a yo, nèg yo pran l yo fè l sou chè. Nèg ap moutre timoun kòman pou fè kwazman. Anndan legliz wi sa ap pase. Anndan legliz. Nèg ap moutre timoun piti pou bay fi tap nan dèyè. Ou imajine w gon timoun k al lekòl. Mwen menm m pa met tifi m yo nan lekòl kote ki gen fi sèlman ou gason sèlman. Oubyen yon jèn gason ta bay pitit mwen yon tap paske l wè sa ap fèt legliz. Ou imajine w yon dife k pran nan pay kann. Youn nan medam yo vini di m gon jèn gason legliz la k ta ba l yon tap. Ou yon gazolin yo lage? Gade yon dife k pran nan yon pay kann. Kounye a pou wè se legliz k ap fè edikasyon, k ap montre. Se sèl bagay yo pa montre moun fè wi. E! Rete! Se sèl bagay yo pa montre timoun fè. Sa a! Yo montre timoun lave, pase, fè manje. Men lòt yo, y aprann li pou kò yo. Kounye a m wè pastè li k ap fè, pastè legliz li k ap montre jèn fi oubyen jèn gason kòman pou fè kwazman. Dan pouri toujou gen fòs sou bannann mi. Gon lè m ap pale mwen di pou ledikasyon, On fanm ta sipoze fè nenpòt bagay pou fè edikasyon pitit ou. On lè m ap pale konsa. Mwen di, lè w fè on pitit papa l pa okipe l, pa lage l pou l al devni kidnapè, vòlè, asasen. Se yo k vin Izo, se yo k vin Ti Lapli, se yo k vin Babekyou, se yo k vin tout. Se yo k vin chèf gang lè papa. Se paske yo pa gen on papa k leve yo k fè yo vin gang. Se manman k lage yo, plis se papa lage l lage yo ki fè yo vin gang. M di madanm, fè nenpòt dyòb pou okipe pitit ou a, s'il le faut. Yo bliye mo sa wi. S'il le faut, si w ta jwenn menm kouche w mèt kouche. M te di sa. Ministè dè kilt rele m pou sa. Minis kilt la rele m, li di m kòman m fè ap preche moun yo pwostitisyon anndan legliz la. Direktè a di m, monchè, bagay sa pa fèt legliz. Jodi a, pou anndan legliz Bondye, pou yon nèg ap bo ak yon fi sou chè ki pa madanm ou, epi ou chita sou yon chèz epi ou fè l pase pye l. Kòman yo rele sa Jena? Moman kwa, kouman? Kwazman. Bon gade mouvman m pa t konnen. Bon m pa t konn sa yo non. Kounye a imajine w m gon ti pitit lakay la sa tèlman gen lespri, m pa vle ti kite telefòn nan men l pou l pa wè bagay sa yo. Imajine w mama ta wè bagay sa. Imajine w Kòlni wè bagay sa. Bon Teya ta wè l, Teya ta pral met Kòlni chita pou l fè kwazman. Ah ah! Teya ta wè bagay sa, li ta pral di Kòlni vini wè ann fè sa, ann fè sa papa m te fè a. On legliz chaje ak timoun, pou edikasyon sa w vle bay timoun piti. Dèyè la, bon gade, men sa m ap di a, gade pou tande ri. Sa k ap ri a, 5 an yo genyen wi. Ou imajine w 5 3 zan timoun nan ko li ka kòmsi bè, sa m ap di a tèlman bon pou li l ap ri. Imajine w si m al moutre l sa k ap fèt la. Dayè kòm lakay mwen gon lwa, tout moun, tout fi lakay mwen dwe renmen lè w gen 30 an, se sa kè m pa pè. Ah gade yo ri m. Gade nou sa yo gade m yo ri. Nan tèt yo di m kilè pèdi yon fèy. E sa yo di wi. Nan tèt yo sa y ap remete la. Papa m kilè pèdi yon fèy. Mwen menm m pa pè sa k pase a. Lakay mwen gon lwa, gon prensip ki pase lakay mwen. Ou gon laj pou renmen. Konprann mwen? M pa kwè yon pastè legliz gen dwa pou l ap montre yon madan marye kòman pou l fè avèk mari l. Dayè bagay sa labib di se lè w marye w ka al nan bagay sa yo. Labib di pa manyen pa touche avan le maryaj. Se apre le maryaj tout è posib. Si n pap fè legliz ankò pa fè legliz. M ap wè si lajistis pap trase yon egzanp. A m nève, sa deranje m. Si e mwen menm la lè isit la peyi a kraze wi. Lè isit la yo gentan vin fèmen legliz mwen wi. M tap gade tout manda sou tout peyi gade lè isit la tap yon gwoup nèg vin la kòm m pa gen ou konnen m pa gen bwa dèyè bannann mwen, m pa gen lajan e pòv m ye pitit malerèz, ou tap yon gwoup nèg m pat fè m pa fè gran klas. M pa gen m pa gen nèg ki ki gen kondisip mwen ki nan jistis. M tap vin yo gentan vin fèmen m la. Men sa fè tris. Sa fè tris. Ou imajine w timoun ki ki sibi vyòl, ki sibi kadejak, k ap asiste yon bagay konsa, sa ka twomatize l. Konprann mwen? Sa ka twomatize yon jèn fi ki sibi yon bagay konsa, sa k ap fèt la. Men n ap priye pou sa pa rive. Lontan se bagay moun te pi evite. Legliz, depi w tande yon fi fè, manman m te legliz nan Sent men l al fè m andeyò pou pastè l pa wè l wi. Aktyèlman nèg yo tèlman fè bagay la lib, ou ka gen yon fidèl la ki nan lasèn, ki nan tout aktivite legliz la, se gade w gade w wè vant li ap moute la, l ap gade w nan je w ap gade l nan je wi. Epi men gwosè ti pil vant li di bonjou pas. Ou pa ka di l way non. Imajine w ki pa marye, ou pa konnen l gen relasyon, epi w wè vant li ap gra. Epi li pa menm pè w menm epi li parèt nan maten li di w bonjou pas. A e pas lòt legliz wi. Pastè lòt legliz tankou batis, advantis, temwen de Jewova pase mwen nan legliz pa m nan e lè isi nan prizon m ye ou nan mòg. Kiyès? Ah m pa t ap mouri sou ou? Ah yon timoun ou lajenès m pa konnen ou marye, m pa konnen ou te fiyanse, ou pa t prezante moun, ou parèt gwo dimanch maten ak vant ou anfle la a vin di m bonjou pas. M pa t ap sou tankou Drakila. Anben, anben, m bay piyay vre. Fè yo lòt kote. Al mache lòt kote, sa ke m ba nou garanti, al mache nan lòt asanble. Pa vin mache isi a, paske depi w mache isi a, ou mache nan legliz tonton makout. Ou pa tann lè pou renmen, fay. Gen timoun, timoun pa nan renmen, e bay renmen bay granmoun, moun ki pare, e moun ki prèt pou renmen. Ou poko pare, ou poko travay, lekòl ou ye, tann lè w. E 2023 a genlè pap dous non. Nan kòmansman ane a nou wè twòp bagay. Nou tande twòp koze wi. Oh! Pou wè enstitisyon moral yo kap fè dezòd. Moral yo kap fè dezòd. Nou gen moun nou pat janm wè. Panse ane a te two al avè yo, men jodi a nou wè gen moun nou wè la a. Kòm m pa t fè anyen, m pa fè yo anyen k mal, e wè m rete m pa wè yo. Gen moun nan, konsa legliz isi a gen move moun. Pou m pa t ba nou nimewo pye m lè n vwayaje a. Nou tounen la a, nou vin ak de men de pye, n ap gade m nan je, m ap gade nou nan je, dyaspora yo. Yo pa pote anyen non. Nou gen fidèl ke n gen 1 an m pa wè wi jodi a m resi wè yo jodi a premye mardi nan mwa a nou konnen a midi sèvis ap fini sèvis jodi ap fini a midi men anvan l fini premye a premye se dimanch lan m tèlman adore an espri e an verite ou konnen se premye dimanch nan ane a M te rive vè letwòn, e jodi a m anvi mennen pèp jèn sa a e anwo. Konbyen moun ki pral avè m? A midi m ap fini, ann fè yon ti moute avè m non. Moun ki te, konbyen moun ki te beni dimanch la, ki te la, ki te santi l sanntifye, ki te santi. Depi nan samdi swa wi, nan lasèn wi. Depi nan lasèn samdi swa nou kòmanse santi bagay la wi. Dimanch maten nou rete konekte. M te santi onksyon an nan samdi swa. Bagay nèg yo pa vle m fè a m pral fè l la a. E m gen 21 jedi spesyal. Jedi premye jedi gerizon. Tout moun konn sa. Premye gerizon nan ane a fò m fè l. Premye gerizon nan ane a fò m fè l paske gen moun se sèl janvye l ap wè isi a. Sa m gen garanti sou li gen gwo gen revelasyon k fèt nan fen dane. Gen moun fè rezon depi premye janvye jiska jodi a la ki santi mwa sa se mwa l. Konprann mwen, delivrans k ap fèt la fò l fèt. Mirak k ap opere a fò l opere. Nou prale, èske n ap moute?